Mesye, e pa pou dat non Mèsidye mete m kanpe la, m poko janm ka wè l toujou. Nèg sa pa janm pap bay pwoblèm non. Ban m rele l pou m wè si m ap jwenn li. Alo, Mèsidye, dat m ap tann ou la m poko janm ka wè w toujou. O o, monchè fè rapid m ap tann ou. Oh! Oh! E ma chichi? Djami, kòman ou ye? Sa fè lontan. Gade li. Waw, ou te vrèman manke m wi. Sa ou ye pitit? Pitit ou e menm. Oh oh, gade jan l bèl. Ki bò sa? Nan mizè sa? Ah. Bon, sa w fè la menm? M wè w kanpe pou kò w. E pa vye nèg yo bay pou Mèsidye a pitit m ap tann nan. Ou wè nèg sa toujou? Ah, pa fè sa. Premye fwa nou al nan restoran, m ap tann li malgre sa l anreta. Restoran? Wi. Ebyen, n ap tou al ansanm cheri. Oh, oh, Mèsidye. Cheri, ou pa bay respè a non, cheri. Dat m ap tann ou la. Oh, ou manke kase menm la. Oh, cheri, ou konnen, patnè m yo. M konnen kisa? Patnè m yo. Patnè kisa? Cheri, ann ale, ann al nan restoran, cheri. Ou konnen. Ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale, cheri. W ap pran dèyè. Cheri, e sòlda sa? Ah, ti zanmi, men ann ale, ann ale. Talè, talè. Ann ale. Talè, talè, talè. Bon, m di w ann ale. Premye fwa nou pral manje nan restoran, ou gentan mennen yon gladyatris dèyè w. Ou pa fè m sa tande Mèsidye. M pa t gen foli al nan restoran non. Non, oh. Ki jan w ye konsa, Mèsidye? Ann ale, cheri. M tou tounen, m pa pral ankò non. Oh. Ann ale, ann ale. M pa twò anvi ale tou. Ah, cheri, bon, cheri, ki bon menm ti zanmi sa yo? Ah, zanmi. Yo saf. Ah, se saf. Saf. Ah, monchè, m pa vle bagay la deja. M te tou pa t anvi al nan restoran. Pa di m nan Mèsidye. Oh, men manmi pou la vann marinad devan, cheri. Kòman marinad la, Mèsidye? E pa restoran w te di m? Non, cheri, ann ale, cheri. Ah, monchè, m pa ladann. Ah, monchè, cheri, ou pa rize pa, cheri, konnen m renmen w anpil. Ti blag m ap fè, ann ale, cheri. Konnen m renmen w anpil. Se genlè m pap ka rive non. Mèsidye, se kounye a w ap gade m, m konn pou ki rezon w ta pral machann fritay la wi. Men w machann vire lòt bò a. Ah cheri, ki bagay w ap di la? Mèsidye. Cheri, m renmen w anpil. M pa ka met li an premye nan relasyon an cheri, m renmen w anpil. Ebyen ok. M renmen w anpil. Oh, m ap tann wi. Kisa? E pa boutèy la w t ap gade la? Oh cheri, men nèg la, misye sanble moun k ap douko. Mèsidye. Mèsidye ankò. Ah cheri, pa fè sa cheri. Kounye a boutèy. Cheri, m p ap bwè jodi a non. Ou wè je ladann Mèsidye. M p ap bwè jodi a cheri, m pwomèt. Ou di w p ap bwè? M p ap. Mèsidye! Yo men, m pa lwe w. M pa dwe non. Sa k pase bebe, w ap pran kou? Cheri, fè misye ret nan wòl li tande. Oh, bon menm la k sot rele nèg la la epi w di m pou m fè l fè respè, sa l fè w la? Bon cheri, l ap tante m di m p ap bwè jodi a, men l ap tante m. Mèsidye, a kisa l ap tante w la, Mèsidye? Men, cheri, l ap tante m di m p ap bwè jodi a. A kisa l ap tante w la? M p ap bwè. Ou p ap bwè? Ah cheri, ou te mèt kite m, ou te mèt kite m. Oh.